Sa k pase, pèp ayisyen yo? Èske w se yon moun ki gen yon high school education, ki bezwen konnen kòman pou trade financial market lan? Rele m, nan 12 mwa, m ap fè w become a financial expert. Si w se yon moun ki gen yon bachelor degree, ki bezwen travay pou yon hedge fund, ki bezwen travay pou yon bank, si w bezwen become a Series 7, a stock broker, si w bezwen become a Series 4 in option principle, rele m. M ap teach ou tout sa w genyen pou konnen de financial market lan, pou ou menm ka become a professional trader, epi ou ka travay pou yon hedge fund, ou ka travay pou yon broker dealer, ou ka travay pou yon bank. Si se yon moun ki deja ap trade deja, w ap pèdi kòb nan market lan, rele m. M ap teach ou tout technical analysis w ap gen bezwen pou konnen kòman pou fè kòb nan market lan, lè l ap monte, lè l ap desann, lè market lan ap trade sideways. Si w se yon moun ki gen yon bachelor degree, ou bezwen chanje career w, ou bezwen become a financial coach, ou bezwen become an expert in financial advising, rele m. M ap teach ou nan 12 mwa kòman ou ka itilize tout financial konesans w ap gen bezwen pou w ka fè travay ou pi byen. Si w se yon moun ki bezwen fè kòb nan market lan, ou pa konnen ki direksyon pou pran, rele m. M ap teach ou tout jan ou ka itilize option earning strategy pou konnen kòman ou ka fè kòb nan option weekly, sitou si w se yon moun ki retire, ki bezwen konnen kòman ou ka fè consistent kòb chak jou, itilize dividend return, itilize option strategy, m ap moutre w kòman pou fè tout bagay sa yo. Rele m nan 972 891 1518. 972 891 1518. Voye yon WhatsApp pou mwen, bay tèt ou prèske 12 mwa pou ka aprann tout sa w gen pou aprann nan market lan. Bay tèt ou yon chans pou aprann, paske future w trè enpòtan pou ou. I believe in you. Let's do it.